guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an. M ap di mèsi avèk chak grenn nan ou ki pran tan ki abòne ansanm avèk chanèl la e mèsi avèk chak grenn nan ou ki pral pran tan pou gade videyo sa. And si w ap gade videyo sa ke ou poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, m ap mande w klike ti bouton wouj la pou kapab abòne e lè w fin abòne klike ti klòch lan, konsa ke YouTube ap notifye w chak lè ke mwen upload yon videyo. So, jodi an mwen pote yon ti videyo pou nou ki vrèman, vrèman kout. Kisa videyo a ye? Se fwi sa ke mwen pral eseye manje. Se yon fwi ke mwen wè ki popilè nan makèt yo anpil anpil. Depi w parèt nan makèt, w ale nan pati ki gen fwi an, w ap jwenn fwi sa li menm l ap di w, men mwen, bonjou, mwen se yon nouvo fwi ki vrèman popilè kounye a, achte m, manje m. So m t al fè makèt dènyeman, mwen te jwenn fwi sa nan makèt lan. Kounye a m di m poko janm wè yon fwi konsa, fò m eseye li, fò m achte l pou m eseye l pou m wè kisa ke, ki gou ke l genyen, ou konprann? So, fwi sa li menm, m t ap fè rechèch de li. So, se yon fwi ki soti in Central America. Li also soti Thailand ansanm avèk Vietnam. Fwi an li rele dragon fruit. M ap mete non an la, m pa konnen si m pwononse l byen. So, dragon fruit. M pa konn, fwi de dragon, si m t ap eseye translate li an kreyòl, m kwè se fwi de dragon. Dragon fruit. I don't know. But yeah, m ap mete non an nan screen nan konsa ke w ap kapab wè l. So m pral eseye fwi sa pou m wè ki gou ke l genyen. Se yon fwi m poko manje l menm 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 menm. So nou pral eseye l pou n wè. Ok guys, so lè mwen fin koupe fwi a, men kòman anndan l fèt. Anndan l tou blan, epi anndan li gen yon pakèt bann ti takte nwa andedan l. So, an nou ale pou nou gade, pou nou wè kòman ke li, ki gou ke li genyen. Li pa gen ankenn sant, m pa ka di ki sant li genyen, paske li pa gen ankenn sant menm, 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 menm. Oh oh, e pa bagay la pa vle m manje l. I don't know. Li gen yon gou ki frèt, frèt, frèt. M pa ka esplike w ki gou ke l genyen, paske li pa vrèman gen yon gou. Li sèlman frèt, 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 frèt. Men, lè w ap manje l, lè w moulen li anba bouch, lè w ap kraze li, se kòmsi m ta di w, se menm jan lè w ap manje yon kiwi. Yeah, it doesn't taste good. I don't know, m pral rele mari m nan pou m ba l goute l pou li ban nou opinyon li de li paske m pa renmen l. M pa renmen l, li frèt, li pa gen ankenn gou ditou ditou. Li frèt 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 frèt, so m pa renmen l. M pral rele mari m nan pou l ba nou opinyon li de li. Ok guys, kòm mwen te di nou, m pral fè mari m nan eseye fwi an pou li ba nou opinyon li. Ki fwi li la menm baby? So, fwi sa li rele fwi de dragon fruit, fwi de dragon, I don't know. Dragon fruit? Yeah. Ok. So, w ap eseye l epi pou bay pèp lan opinyon. Ok, avan tou, li, m pa konn si w wè l, li kòmsi blan, epi l wè ki bann ti grenn nwa. Can you see that? M pa konn, m pa ko janm pran sant sa. Man, that's weird. Bese, bese. Pa mal, non? Why you making that mean face? Li gon gou, li gon gou seleri. Seleri pa sale. Li pa navè. Ba lè w ap fè soup joumou, lè w ap fè soup joumou, mete ladan l, I think that it is the same thing. Mwen, lè w kraze l an baton, e kòmsi m ta dwe e kiwi. Yeah, something like that. But yeah, it's not that bad. I mean, li gon ti gou sale tou. But li frèt, li gen gou frèt tou, right? Yep, li gon ti gou frèt. I mean, yeah, that's not Ou ka eseye, but you know, jodi a m premye fwa m goute l, m pa ka achte l ankò non, but it's all good. M pa konn, m pa met lajan ladan ankò. Mèsi tout moun. M espere ke nou renmen videyo a, m espere ke nou achte fwi a, nou goute li. Bon, mwen m goute l. Si m mouri m ka di ke m te goute l avan m te mouri, so have fun. Enjoy, honey. Ok guys, so kòm m te di nou, m te di nou m ap bay mari m goute fwi an pou l te ba nou opinyon l, li ba nou opinyon l, li di l sanble li gen gou navè. Mwen menm ke mwen di li gen gou kiwi, I mean, li pa gen gou kiwi non, men kòmsi lè w ap moulen l, li prèske se kiwi ou t ap kraze ansanm anba dan ou. Ok guys, so se la ke m ap fini ansanm avèk videyo sa. Kòm mwen toujou di nou, si w poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, kisa w ap tann? Sa w ap tann, paske YouTube pa chaje moun 5 kòb pou sa. So, jis klike ti bouton ou wè ki wouj lan anba videyo an. Abòne ansanm avèk chanèl la. Answit, si w poko ap swiv mwen sou tout social media mwen, m ap mete yo nan bò sa, bò sa la. M ap mete l la. Ale sou Snapchat, Instagram, Facebook, ale swiv mwen, konsa ke nou kapab kominike pli byen. Se la m ap fini ansanm avèk videyo a, guys. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Bye guys!